Lajan fè moun nan ret nan blòf ak tèt li. Men grangou ap fè w wè èske l ka sipòte. Kite l. L ap plenyen kite l. Tout plenyen l ap plenyen kite l. Fè l pou li aprè. Kite l al fè erè l pral fè a. Fè l pou li aprè. Paske fò w ka idantifye kote w ye a. Ou pa grangou vrèman. Se sa k fè fò w pridan. Lè w se fi tou, ou avèk yon nèg, aprè 2 zan gen bagay fò w ka, ou p ap joure l. Men w fè ti kanpe fè yo. Pou w wè kòman l ap reyaksyone. Papa, kisa k ka kenbe yon relasyon? Lanmou sèlman k ka kenbe yon relasyon. Sèl lanmou. Pa gen ankò k ka kenbe yon relasyon. Sèl lanmou. Lajan pa ka kenbe relasyon. Sèl lanmou k ka kenbe l. Si m renmen w a si w renmen m. Wi, sèl lanmou. Lajan, bouboun, tout se radòt. Pa gen youn k ka kenbe w. Pase m ap di w sa, m se gason, tout bouboun dous. On nèg ki di w se bouboun ou k ap fè l rete manti. Non. E fini tou, gason rete si l vle rete. Si l vle rete. Non, l ap rete. L ap rete. Depi gen lanmou, l ap rete. Depi gen lanmou, l ap rete. Alò m ap di w sa, e pitit fi m ou ye. Medam yo, pitit fi m yo pi cho nan kraze relasyon ke gason yo. Pitit fi m yo pi cho nan kraze relasyon ke gason yo. Men depi gen lanmou, gen relasyon. Gen relasyon, tout bagay ap mache byen, ou konprann. La sèl diferans, yon pitit fi m toujou, toujou tonbe pi vit ke yon gason, paske pa bliye mwen menm lè m nan lari a, li difisil pou yon gason, pou yon fi koze avè m. Sa k fè sa? Si w verifye, paske fi a toujou wont fè sa. Si w verifye TikTok ou la, w ap wè gen anpil nèg ki gentan ekri w. Men si m al sou TikTok mwen la, m p ap jwenn anpil fanm ekri m. W ap jwenn gen fanm ki wè m la, l ap griyen dan l la, menm pipi l ap pipi sou li la, l ap gade m la, yon vye granmoun, l ap gade m la, l di si m te jwenn granmoun sa, l ap pipi la pandan l ap gade m, men l p ap di m sa. Paske si l di m sa, y ap di, m ap di e move fanm li ye pou sa. Men, w ap wè, fanm sa l plen nèg k ap ekri l. Paske tantasyon an plis ke bò fanm nan. Ok, yon kesyon, mwen te pran sa maten talè. Poukisa tankou lè w poukont ou, ou pa jwenn nèg ki vin koze ansanm avè w? Kite w gen yon nèg ki ansanm avè w, e lè sa w wè tout gason rete gentan wè pou l renmen w. Pou yo ka teste nivo bouzen w. Men tout tan w te poukont yo pa t janm wè nan ou. Se konsa l ye, pou yo ka teste nivo bouzen w, ni pou gason tou. Lè m pa gen fanm, pa gen fanm ki enterese. Men kòm gen fanm, tout fanm enterese, pou yo ka teste nivo yon vagabon. Paske se non dyèl ou ye nan vi a menm. E lè w pral wè ki tip de fanm ou ye, paske fòk ou konprann ke w pa t, lè w te rete a, se paske w pa t jwenn. Lè w poukont ou wè gason pa, ou pa t gen gason, ou di w te fidèl, ou di w te bon fanm. E jwenn ou pa t jwenn, men se pa t bon fanm ou te bon fanm. Ebyen kounye a, se apati de moman w vin gen nèg ou pral ka idantifye èske w se yon bon fanm, èske w ka kenbe. E sa k fè w ap jwenn anpil nèg tcheke w. E tout sa k ap tcheke w pandan w gen mari yo, se pa paske y ap ret avè w tou non. Yo prale. Se relasyon yo vin kraze. Ti grenn sa k ap rete avè w, ki wè w k ap rete avè w la, l minim. E l ap difisil pou w ret avè l. Men kòm ou nan yon relasyon kounye a, tout nèg bezwen wè ki nivo kapasite w anndan relasyon nan, paske lè w nan yon relasyon w pa mare pye nèg. Gen nèg ki fè vi l l ap koupe madanm nèg. Madanm nèg pa gen depans ladan l. Tèt chaje a e pou ou. Ou te konn sa? Wi. Lè w gen mari m ap koupe w, ou pa gen depans non. Non, p ap gen. Lè w gen mari m ap koupe w, ou pa gen depans. Nèg ki te nan vi w la l ale, lòt la prale tou, tout li prale pa. Kareman paske lè m te vin koupe w la e poutèt mari w ki te la. Èske m t ap peye kay pou ou? Non. M te ba w manje? Non. Èske w ka rele m nan telefòn nenpòt ki lè? Non. Gen nèg k ap tande m la, tout fanm y ap koupe la, tout fanm yo gen mari. Yo pa koupe fanm ki pa gen mari. Li pi bon pou yo, li pi bon pou yo. Yo pa fè anpil. Gen limit tou. Gen limit tou. Ou pa ka rele m a nenpòt lè. Gen bagay ou pa ka di m. Ou pa ka gwòs. Ou pa ka fè frekan nan lari avè m. Ou pa ka met men nan kòlèt mwen. Ou pa ka rele m a nèg ou. Gen jou pou n wè. M lib. M ka gen 4 fanm la, tou lè 4 gen mari. E sa m pa renmen an. Epi nèg sa a. M gen mari, m pa nan pran lòt nèg. Li pa manke bòbòt. 4 fanm, 4 gen mari, pa gen bòbòt ke m manke non mwen. M ap jete dlo m. Jete dlo m. M ap jete dlo m. Ase, anpil fanm konnen yo ki entèlijan, men non, la l gen ekonomi tou. Gen ti ekonomi k fèt la a tou, ou konprann? E dèfwa gon bagay ou gen dwa mande m tou m pa kapab. Ou pa ka bougonnen, ou pa ka fache, ou gen mari w nan kay. Fè ma ou ba ou l. Epi gon lòt bagay ou pa konnen tou. M pa renmen mo sa. E papa w k ap pale avè w. Enben e papa w k ap pale avè w, gon lòt bagay ou pa konnen tou. Lè w gen mari nan kay, m pa gen obligasyon pou m fè w voye. Ou pa fanm mwen. M gen dwa koupe la, m pa fè w voye. M pa gen obligasyon non. Lè w pral di m konsa w m fè bèk atè radòt. Mwen menm tou lè m voye rapid, m dous anpil, m pran feeling mwen nan sa. E lè m gen madanm nan kay m ap preokipe lespri m pou m fè madanm mwen voye, ou pa madanm nan kay mwen, ou gen mari w, ou voye w voye, ou pa voye bagay ki gade w, w al fè mari w fè w voye. Ou wè feeling ki genyen lè w ap pran nèg, yeah. Kounye a sa ka diferan si w jwenn yon nèg ki renmen w, li ka preokipe l pou gen bagay ke l fè pou ou yon fason pou w ka vin fanm li. Sa se yon lòt bagay. W ap jwenn tou pandan w gen mari a, gen nèg ki renmen w tout bon vre, l ap fè de bagay pou w ka vin madanm ni. Ou la? Men fò w pridan. Fò w pridan. Non, li egziste, li egziste. Li egziste. Li egziste. Li egziste. Tande pitit fi m. Tande. Wi, men si l vin ansanm avè w, l ap gen yon dout nan tèt li. Se nan men yon nèg. Non, non, non. Non, tande m byen, tande m byen, tande m byen. Ou bezwen konfime e retire dout sa a. Ou pa janm pou kò w. Pa gen fanm ki janm pou kò l. Lè w di w pou kò w, pa fè m kwè ke w pou kò w. Pa gen gason ki janm pou kò yo. Tout moun gon moun y ap kraze. Tout moun gon moun y ap manje. Tout moun gon moun y ap pale avè l. Mansonj sa yo pa bezwen bay gason, ni gason pa bezwen ba ou l. Alò pa pè w live, pa pè w renmen pale klè. Fanm pa bezwen bay manti sa yo. Kounya tande m byen. Ou ka gen mari m pran w. Men gon rezon kounya ki pral fè ke mwen menm m pa trake paske si m pran w nan men w nèg, gen bagay ou pap fè. Paske tout fanm ki gen mari ki al jwenn yon lòt nèg gon rezon ki fè l kite nèg ki te avèk li a. Si rezon nèg ki t ansanm avèk li a pat ka solisyone dezyèm nèg ou pran an, ou prann pou nesesite sa, nèg la fè l, nèg la jere w, ou wè ke w al pran yon lòt nèg, la se yon moun malad ou ye. Paske pat janm gen moun ki te pou kont yo vre. Se yon moun malad. Paske se apati de fanm ki nan men m nan ki pral fè m detèmine ki kalite ke m gen lakay mwen, Kisa m jwenn, kisa m pa jwenn, m pral chache yon fanm nan nivo sa m pa jwenn yo. Fanm ki pran m nan men madanm mwen an, si m gen yon fanm, fanm nan pran m. Pa sa? Fanm nan gen yon rezon k fè l pran m. Kounye a fanm sa gen yon bagay l ap atann de mwen. Mwen menm a fanm nan te gentan konnen ki kote nou sòti. Fanm sa pa pral atann ke l pral jwenn mwen yon lòt fanm ankò. Si l fè sa, pa bezwen gen pawòl anpil, se paske jeneralman vrèman vre, sa m te konn ap esplike fanm lan lè m te gen madanm nan, pa t janm sa vrèman. Pwoblèm nan se te mwen. Paske youn nan bagay pou w konnen lè w gen mari nan kay, yon nèg pran w nan men mari w, pa bat pou al pou l al kenbe w nan dyalòg a yon lòt nèg. Sa vle di, otomatikman l kenbe w yon lòt nèg, ou se yon bouzen ratifye. Se pa t pwoblèm ekonomi w te genyen, se pa t pwoblèm nèg la t ap maltrete w vrèman, men se pwoblèm bouzen an ki t ap kraze w. Paske malgre li pran w nan men yon lòt nèg, li menm ankò l al kenbe w nan dyalòg ak yon lòt nèg. Ou se yon bouzen ratifye. Dans ce cas, pa gen tretman pou ou. Ban m reponn daprè de mwen menm, papa. Depi m ansanm avè mari m, yon lòt nèg ap koze avè m, m p ap renmen ansanm avè l. Li p ap janm, l ap toujou met nan tèt li, sa l, sa, yon lòt nèg ka etire l nan men m, nan men l. Li pa fòseman sa pou tout nèg. Nèg ki, li pa fòseman sa pou tout nèg. Nèg ki renmen w nan ap retire w nan men lòt nèg la egal. Non. Non desizyon pa m sa se. Non m dakò. Men wòl mwen ki men wòl mwen kite nèg la li wè m kite nèg la li wè m fè konbyen tan m kite nèg la si l vle tounen avè m li wè m vle renmn non vle renmen n ap renmen men pandan m ansanm avè m ansanm avè yon mari yon mennaj yon nèg mwen pap mwen pap mete len sou m pap mete djak sou djak. Li pi bon. Konsa jan w di a li pi bon, l ap pi bon e l ap retounen pi bon ankò. Li pi bon, l ap retounen pi bon ankò. Mezanmi m pa t vin pou rete gade tout tan pitit la fè m fè. Li pi bon. L ap pi bon, l pi bon pou ou. Men l pa yon bagay ki fasil anba syèl ble sa a. Nan nonb de tan deksperyans ke m genyen antanke gason, li pa fasil. M pral di w yon bagay. Depi m avè w gen nèg m konnen. Sak fè sa? Kisa kisa k pwouve ke sa? Konpòtman w, gen anpil bagay ou pral fè k ap chanje lakay ou antanke fi. Gon kapasite fi a pa gen lakay li. Se pa manti. Se pa manti. Fi a otomatikman l pa gen nèg. Li gon jan l adapte l, m pap ba w manti pitit fi m, l ap kole sou ou tankou aganman. otomatikman, fi a kòmanse gen nèg sou li, menm lè l poko kouche avèk yo, l ap kòmanse pa ap jistifye tout sa w pa gen lakay ou de bon. L ap kòmanse pa ap ba w tò. Kèlkeswa nèg ki gen yon fanm nan kay, kontwole sa m ap di w la aprè dezan espesifikman de relasyon. Nan premye ane yo, w ap wè se yon fanm k ap felisite w, w ap wè se yon fanm ki renmen w, w ap wè se yon fanm k ap ekri w l pa ka pa tande w, k ap chache w nan kat kwen peyi a. Dezan aprè l kòmanse soufri, yep, li kòmanse gen nèg k ap ekri l, w ap wè l kòmanse p ap chache sa w gen lakay ou ki pa bon yo. Epi l kòmanse p ap jistifye, jistifye, jistifye. Epi l pral vin plis egzijan. Apati de moman sa a, ou mèt ba l yon ti libète tou piti, ou p ap pran anpil tan pou kenbe l. Nèg yo gentan nan inbox li, li gentan ap konpare w a lòt gason. Youn nan bagay ki enpòtan pou konprann, gen kesyon depi w poze gason an, ou nan kouri, tankou ou gen yon mennaj epi w ap poze l kesyon, èske w ap vin viv avè m, fè m konnen ki desizyon w. Depi w wè fanm nan ap poze w kesyon, kòman w kanpe, ki desizyon w ap fè, m poko konprann kote w ye, se paske l gon konparezon ke l ap fè. Kòm l avè w avan, lòt moun ki sou liy nan ap ba l chalè a, li menm l ap wè ki kote l gad paske l poko vle fè yon move chwa. Ou pa fanm, kijan w fè konn tout pawòl de fanm sa yo? Paske papa w se ansyen bouzen ki egziste. Mwen se pi gwo bouzen pou rezon sa fè papa w sou rezo a. Sa plis ke bouzen. Papa w pase nan lavi l, papa w pase yon karyè nan lavi l pou papa w rive pou l vin esplike w sa w wè l ap esplike w la. E se youn nan rezon papa w rive m ap. Tout sa w di yo se verite yo ye. Mwen m se fi m ye, tout sa w di yo se sa l ye. Se konsa medam yo aplike l, se sa k fè l fasil pou ke bon fanm sou met tèt ou sou zepòl ou. Li fasil. E kounye a tou, gason an, li gen pwòp kapasite l lakay li osi. Paske lè nèg la renmen w, li fidèl avè w, ou p ap wè l nan banyo ak telefòn. Li p ap foure telefòn li anba tèt kabann li, telefòn li p ap sou vibrasyon ni sou silans. Li p ap pè lè w kenbe telefòn nan nan men w. Depi w gen yon gason, ou wè l pa ka bliye telefòn li lakay li, konnen w nan kouri. Kèlkeswa nèg k avè w nan kay, li dwe ka bliye telefòn li lakay li. Dèfwa l dwe pase pran pa w la pou l panse se pa l la l te pran. Depi w wè ke ou gen yon gason ou nan telefòn li, l ap mande w poukisa w ap fouye telefòn li, ou nan kouri. Gon je kache k ap jwe ke w men w poko dekouvri. Ou pa ka pran telefòn mwen pou kè m sote. Ou pa ka fin pran telefòn ou kè w sote. Ou gentan ap mansyone m, non, sa se veye w ap veye m, kontwole w ap kontwole m, sa se konfyans. Youn nan pi gwo manipilasyon ki egziste lè nou ansanm, se lè gason an di w konsa, ou pa fè m konfyans. Blofè k ap di w pa fè m konfyans. M pa gen rezon pou m di w pa fè w konfyans. Ou gen libète ak telefòn mwen. Mwen gen libète a telefòn ou. Depi gen limit, gen blòf. M pa ka gason pou m di madanm mwen, m pa janm pale a lòt fi. M ka di madanm mwen, mwen fè sa k depann de mwen pou m respekte tèt mwen. Men m pa ka di madanm mwen se sèl li m wè kòm fi ki pi bèl fanm. M ap ba l manti. Ou pa ka gon nèg ki mande w èske w pa gen nèg pou w di l non, ou pa gen nèg. Ou ka pa gen nèg nan lavi w kòm mari w, men w ka di mari w, m gen anpil moun k ap koze avè m. Men à vrai dire, gen ladan yo vrèman vre m santi sanm al avèk yo. Men pou respè tèt mwen avèk ou, gen bagay ke m pa fè. Gen kote m pa ale. Men lè w monte w ap jwe wòl la pèfeksyon. Ou mande m pou m ba w libète pou m kenbe w. Paske depi w ap jwe wòl la pèfeksyon, gon bagay w ap kache. Gon moun ki enterese w, w ap montre m kòmsi pa gen moun sou liy nan menm. Se yon fason pou m pa veye w. Ke m kite w ale fè sa w ap fè a pou m ka kenbe w. Lè m kenbe w pou m ka di w men ki nivo tou manti w. Senserite se youn nan bagay ki ka jere yon relasyon pi byen. Lè m rekonèt ke, antanke gason, sa m ka fè ak sa m pa ka fè. Si m met yon fi alèz, mwen di w, men ki tanperaman m gen, ou pa vle, ou jije se yon delenkan m ye, ebyen al jwenn yon bon nèg. Paske gen nèg ki pap di w yo. K ap montre w ke ou se yon fanm, ou se zanj. Epi anndan kay ou a l ap kouche bòn nan. Lè w kenbe nèg sa a, ou prèt pou fou a. Se atravè de sa l te konn ap di w. Pa gen okenn gason k fache non. M pral di w sa, antanke gason, pa gen fache lè w kouche ak yon lòt nèg non. Ou te konn sa? Gen fache pou manti w ban mwen an, men pa gen fache. Verite boule. Men lè w dekouvri manti se li k detwi w. Si depi lè w avè m ou di m ou se yon fi si w gen nèg si w pandan w avè m nan kay ou a nenpòt kèl moman sa ka rive ou vyole konfyans mwen. M p ap janm fache non lejou w vyole konfyans mwen. Ou te di m sa m te dakò pran w konsa. Ou te kontan konn de. M te dakò. Se sa k fè w ap wè gen nèg ki viv ak bouzen nan kay. Nèg k ap viv a bouzen an, li te konnen se yon bouzen lari. Li p ap janm al goumen a fanm sa a. Li p ap janm ap trete l bouzen. Sa k fè w wè nèg la pral trete w bouzen? Sa k fè nèg la pral joure w? Ou te di nèg la w se yon fanm ki fidèl. Ou p ap janm pran nèg sou li. Epi yon bon maten l gade. Paske l te achte w pou sa w ye a. Se sa w te di l ou ye, men ou te di l ke ou se yon fanm ki p ap janm pran lòt nèg. Epi se yon bon maten lè l gade l wè, li wè gen nèg ou avè l. Men li menm li te pran w paske w te di l ou p ap pran nèg. La vin antre rankin nan, la vin gen joure a, la vin gen pwoblèm anpil pawòl anpil la. Men yon fanm ki m gentan di sa m ye. L ap ede m pwoteje tèt mwen. Si m di l m pral nan yon bal, l ap di cheri m ap akonpanye w. Si madanm mwen gentan di m depi lè m ap koze avè l, ah cheri gen kote m pa al pou kò m non. M ap pwoteje l. Paske l pale m feblès li. M ap ede l. M ap veye l paske lè yon nèg ap fè jalouzi pou ou, li pa senpleman pou jalou. Gen de pafwa nèg la ap veye pou ou tou, nèg la ede w. Gon nèg ki ta pral kouche w ki pa t ap fè anyen pou ou. Gras ak nèg sa a k ap fè jalouzi pou ou a, l evite w tonbe nan pwoblèm nan. Dezan aprè, ou detekte nèg ki t ap kouche, ki ta pral kouche w la, se manti l t ap ba w e fwa w l t ap kraze wi. Se gras a jalouzi mari w la wi fè w detekte ke nèg sa a se manti. Gon fanm ki te gen dwa pran m la a, li kouche avè m, epi l detwi lavi m wi. Gras a jalouzi madanm mwen fè a, fè m al dekouvri apre 1 an. Mezanmi gade non, gade non cho m ta pral tonbe. M ta sipoze al kot madanm mwen pou m di cheri mèsi wi difèt ke ou te ou te wè konvèsasyon m a entèl, ou te kouri dèyè m. Men nou prefere pa fè sa. Nou prefere pran pòz jwe lawòl lapèfeksyon nou. Se kòmsi m te ka di w tout fanm pafè, tout gason pafè. Depi w avèk papa la, oh m gentan nèg, gade, depi w ap pale avè m la, gade cheri, m gentan, m gentan pafè wi. M gentan pa nèg ki ka kraze ze pou m montre w ke depi m avè w antanke gason, cheri se ou m genyen. Cheri, m pa pase kot fanm. Yon kesyon pou papa. Ou konprann? Pitit fi m ann ale. Eske si w jwenn yon fi, yon jwenn yon fi ki fidèl ansanm avè w, ou konnen fi sa, li fidèl, ou èske w p ap fidèl ansanm avè l? E pa li k ap di m mwen fidèl non, l ap m ap konfime. M pa kwè anyen sa fanm di m nan bouch. Tande, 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 tande. Tande. Èske. M pa kwè anyen sa yon fanm di m nan bouch li. Mwen m ap konfime l lè m nan kay avè l. Nan nivo m rive la a mon âge, e pa sa fi a di m a bouch li m ap kwè. E lè m nan kay la m ap konnen. Kounye a mwen menm tou, m ap m ap fidèl tou. Mwen detekte yon bagay. Si m fè l pou ou, poukisa w pa fè l pou m? Fò w fè l pou mwen tou. Tande, mwen detekte yon bagay. Mwen detekte yon bagay antanke gason ke n ap viv, ke nou pa wè. Anpil nan nou menm ap viv li nan peyi etranje nou pa wè. Èske n pa wè yo mete gason nan prizon paske gason an bat yon fi? Wi. Èske n pa wè gen gason pran prizon paske gason an pa bay fi a manje? Chak sa yo gen tò yo, pa vre? Wi. Yo pa met gason nan prizon pou enfidelite. Ou la? Kounye a vin gon vin gon jeu kounye a. Depi w se fi kounye a ou pa ranje pye w, nèg la pa ranje pye l tou. Pase kounye a, leta ap veye nèg yo, nèg yo pa gen twòp privilèj. Gason pa gen twòp privilèj sou fanm. Se fanm ki gen dwa. Se fanm ki deside. E sa fè si yon gason leve men sou yon fi de nos jours, se fi a k ap deside si l ap mete l nan prizon, si l p ap mete l nan prizon. Kounye a, otomatikman ou koupe. M p ap kite w. M ap koupe tou. Men yon bagay mwen ta mwen ta renmen papa. Mwen ta renmen tankou tankou m ap viv ansanm avè nèg la. Pou m di konsa mwen te sensè ansanm avè w. Mwen renmen lè m di konsa mwen te sensè ansanm avè w. Se ou menm ki pa t sensè avè m. M renmen lè fi a di pawòl sa. Mwen pi renmen erè a soti kote Ban m di w bagay. Soti lakay mwen. Ban m di w yon bagay. Ou wè jan w di a, m renmen konsa m ye. Si m avè w, m ap montre w foto, m ap montre w videyo. M ap teste w jisko zo. Premye sa m ap di w, m ap di w m pa sensè. M ap wè si w sensè. Ou pa di m ou sensè? Depi m avè w, m ap gentan montre w m pa sensè. M ap gentan montre w m sou kraze fanm. M ap gentan montre w jan m kanpe pandansetan m poko ap fè. Men premye moun k ap montre w ke m pa bon se mwen menm. Paske m konnen si w bon tout bon vre se pa sa m di w k pral fè w pa sensè. Se sa m di w. Lè w ouvè bouch ou di gason an sensè, kounye a si gason an entèlijan, tankou mwen menm m ap vin di w bon cheri, mwen si m jwenn yon fanm m ap kraze. Premye sa k ap woule nan lespri w. Bon mwen menm m di misye m sensè, misye di m si m jwenn yon fanm l ap kraze, m ap kraze tou. Epi lè m kenbe w kounye a, m di w e ou k te di m ou te pafè, m pa t janm, e si m te di w m te pafè? Mwen pa bezwen deklare w ke m pafè. Mwen bezwen respekte tèt mwen de sa m ap fè. W ap jwenn respè m atravè dèske m respekte tèt mwen. W ap deklare a bouch ou sensè w sensè, ou poko sensè, w ap pwouve w sensè. Senserite a e pwouve w pwouve l. Senserite a se sa w fè w gen kouraj pou di sa w fè san w pa bay manti. Si w kenbe men ak yon fanm, m ap di w men ki lè m a fanm nan. Lanmou pa janm bèl. Tande. Lanmou pa janm lèd nan kòmansman. Non, pa janm gen lèd nan kòmansman. Ou wè senserite a men kòman l fonksyone. M pral montre w pi gwo, m pral montre w pi gwo erè dèfwa pou konnen si w ap kenbe yon gason, si w ap si w ap ret a yon gason, si w ap ret a yon fanm. Yon fanm mwen kenbe ak yon nèg, mwen kapab ret avèk li. Ou konn kòman? Depi w gen kouraj pou di nèg la ki kenbe w la, nèg ou kenbe m avèk li a, mwen konnen m antò, m p ap fè sa ankò. Mwen gen 1 an nan relasyon an, nou te kòmanse depi novanm. Mwen te kòmanse depi novanm, de premye novanm 2019 pou jiskaske w vin kenbe m nan la. Mwen rekonèt ke m antò. Sa p ap janm rive m ankò. Ou sensè paske w di, ou di depi kilè w kòmanse nan relasyon an pou jiskaske relasyon an kraze a. Nèg sa si l kite w se yon nèg k ap fè erè. Men lè w di nèg la, nèg sa w kenbe m avèk mwen an, avèk mwen an, se fòt ou. Mwen te kenbe w ak Jacqueline. Depi lè m te kenbe w ak Jacqueline nan, mwen te rayi w, m pa t vle wè w. La w se yon bouzen. Ou pa sensè ak tèt ou. Ou p ap janm kite twonpe nèg. Poukisa w pa t janm konn pou ki rezon w te pran dezyèm nèg la? Si w pran yon nèg pou sa m fè, ou p ap janm bon fanm. Konbyen nèg ou pase deja paske w p ap janm jwenn gason k pa fè w? M pa ka pran fanm sou sa fanm ki nan lavi m nan fè m. M ap pran fanm paske m gon vid andedan m ki pèmèt ke m pran fanm paske m s on delenkan ki poko pran matirite nan fanm, dans ce cas m kontinye ap kouche fanm, men l pa responsablite pèsòn moun. Sa moun fè m pa detèmine lavi m, se pa moun k ap voye m vòlè. Si se poutèt mari w ki fè w pran nèg, si mari w vòlè fò w t al vòlè. Ou la? Se sa mwen chwazi fè a lavi m ke m fè. Mwen se mari w. Lapawòl di nou fon sèl chè. Men se an espri. Nou se de moun ki ka fè sa nou vle jeneralman. Ok? E sa k fè jounen jodi a, kesyon tande yon nèg ap di w l sensè avèk ou, non se pwouve pou l pwouve w senserite a. E pa nan bouch bagay yo fèt. Paske si w se fanm, m ap teste w jis nan mayimi. M ap teste w, m ap envante pawòl. Konpetisyon. Tande, m pa nan, m ap viv avèk a fanm nan nan kay, m ap teste l mwen menm. M ap teste w jisko zo pou m wè èske w sensè. Tout bon vre m ap teste w. E m ap teste w nan lajan, m ap teste w nan nèg. Bon, de nos jours kounye a w sipoze fè tès sou fanm nan menm sou madivin. M ap teste w a fanm parèy ou, m ap teste w ak gason, m ap teste w a lajan, m ap teste w nan grangou, paske fòk mwen teste w pou m wè mwen menm èske mwen menm m ka ret nan kay sa. E pa nan bouch m ap vin pran nan men w. Bouch non. Bouch non. M ap teste w. Menm si w wè m ap dòmi, m ap teste w. Menm dòmi m ap dòmi, m ap teste w. Paske youn nan bagay ou bezwen konnen nan manti, manti a pa janm gon sèl liy. Se verite ki gon sèl liy. Depi m ap bay manti, m toujou bliye sa m te di lendi. Lè yo poze m kesyon an madi, m ap redi yon lòt pawòl. Si w bezwen kenbe yon gason, l osi senp. Kesyon sonje w te poze l lendi a, poze l li madi, poze l li mèkredi, poze l li jedi, poze l li vandredi, poze l li samdi. Enben, depi w wè l ka kenbe menm liy nan, depi w wè l kenbe menm liy nan, konnen ou kòrèk. Li p ap fasil. Li p ap fasil. Se sa fè kèlkeswa fanm ki pa sensè la, menm kesyon m te poze w lendi a, m ap repoze w li madi sou yon lòt fòm. W ap reponn mwen kanmenm. W ap ban m yon lòt pawòl kanmenm. Paske w bliye. Papa, Manti yo pa ekri. Si pawòl pa t pi gran pase w, solo t ap fè la, si pawòl pa t pi gran pase w, mwen t ap fè lapawòl. Bon, ou konnen papo granmoun, papo granmoun. E youn nan bagay papo fè, papo granmoun. Papo granmoun, papo gen bib nan men l. Papo gen bib nan men l, papo granmoun. E papo ap fè efò, papo ap avanse, papo fin granmoun. Paske papo li menm li pa bezwen moun la. Donk ou wè bagay sa a? Ou wè bagay sa a? Ou wè sa a? Sa a. Depi nou jwe avè l timoun, n ap de ti tèt nou. Ou wè sa a? Sa fè nou pèdi kòb. Èske levanjil papa? Ou levanjil? Non, non, m pa levanjil. M pa, m ap kraze. M pa ka levanjil. M ap kraze. Papa ap kraze. Papa ap kraze. Nou al legliz. Nou al legliz. Wi, papa al legliz. Papa al legliz. Papa gen bib nan men l. Papa gen bib. E bon, m panse gen anpil moun k ap gade papa ki konn papa. Mezanmi, eskize m, mezanmi, moun mwen yo. E gen moun ki konn papa byen. E k ap rele. W ap wè gen moun k ap rele papa frè Josué, gen moun k ap di papa lòt non. So, papa te gen yon nonm de tan, papa al legliz, papa pa vle pale de li menm an swa sou rezo. Mwen batize legliz, papa. Akoz mwen te tonbe nan fònikasyon, mwen, pastè ap di konsa fò m marye, mwen di non. Fò m viv ansanm avè moun nan anvan. M ap fè 1 an, 2 zan viv ansanm avè l, pou m wè sa l ban mwen, m ap marye. Non, alò, m panse ke pran san w, pran san w, pran san w avan maryaj, paske maryaj, fòk ou konn poukisa ou vle marye, paske maryaj pa yon jwèt. Si m te marye, m t ap pran nan cho. Non, jiska prezan. Sou 2 zan, sou 2 zan jwèt la te gate nan men m. Jwèt la gate nan men w sou 2 zan. Wi, se jan w di a, depi fè 2 zan jwèt la ap gate, li te gate vre. Poukisa, m pa konprann non, poukisa chak fwa m ap, chak fwa yon moun voye envitasyon, lè pou m asepte l, li di m ke al aceptar la solicitud de los invitados te desconectará. Wi, w ap dekonekte ansanm avè m. W ap dekonekte avè m si w pran apèl moun nan, wi. Enben, nan kad sa, genlè pito m pran yon lòt pitit fi m, m ap eseye pran yon lòt pitit fi m ki tou ale, paske m la avèk ou lontan, e m kontan difèt ke m te patisipe ansanm avèk ou, men n ap pran yon lòt pitit fi nou avan nou tèmine, tande. Wi, papa. E m swete ke Bondye ap mete yon moun nan vi w. Pa gen pwoblèm, pitit mwen, pa gen pwoblèm. Jodi a, m pa t ap konekte, m te jis pase pou m vin di nou mwen, se pa anyen m gen, se pa malad mwen malad ki fè ke m pa konekte, men fè dam nan monte nòmal. Ok, gen yon moun ki di fè dam nan monte nòmal. Mwen menm, kilè m te fò pou m fè l monte nòmal? M pa konn anyen nan bagay sa yo. Non, m ka desann ou, m ka monte al jwenn ou, se sa pou l ye. Se mwen menm ki pou desann ou pou m monte al jwenn ou. Ou ka pran plizyè moun sou liy nan. Ah ok, pase lè w ap pale kreyòl la, fò w pale kreyòl la byen, paske moun yo yon ti jan tèt, dèfwa sèvo moun yo pa bon, lè w di moun yo w ap desann aprè sa pou w monte a, ou konprann, moun yo, bebe mwen pa konnen si w fè l rèv. M ap dekonekte w papa, aprè sa mwen kapab. Ou mèt dekonekte, aprè sa wa monte, epi pou m ka pran lòt moun, paske gen anpil lòt moun ki vle patisipe avan papa ale, tande. Ok papa mèsi anpil Bondye ki te voyem sou wout mwen paske nou fè yon bèl pale vrèman vre kote m nan plen moun la wi papa. Kote w ye a? Wi moun yo moute anpil gen anpil moun kote m yap tande w tou. Pa gen pwoblèm pitit fi m salye tout pitit fi m lòt bò yo kap tande m asike m konnen m plen pitit kote w ye sendomeng? Moun yo renmen prèch la yo renmen tout sa wap di a. Antoulèka pa gen pwoblèm mèsi a nou tout. Santo Domingo Este Plaza America Plaza America map viv. Ah m pa twò lwen nou lòt bò a m pa twò lwen nou lòt bò a m gen moun lòt bò a tou m gen moun lòt bò a tou m pa twò lwen nou m salye tout pitit fi m yo kap tande m tande. Ok papa mèsi. Pa gen pwoblèm non mwen map desann ou. Dakò pitit fi m. Ou mèt desann epi pou m wè si m ka pran lòt pitit fi m yo avan m ale. An reyèl plezi. An reyèl plezi. Ou menm tou pitit fi. Mwen menm tou pitit fi m. Salye fanmi an pou nou. E lè yon gason ap twonpe fi a, li ka deranje fi sa a sikolojikman, se yon lòt gason pou l pran pou ede l. Bon, sa se yon gason k ap mete dife nan sa. Ou pa gen pwoblèm pitit fi m. Pa gen pwoblèm. Mèsi pitit mwen.